Wout Nò a fèmen, kòm Mèt Leriche te eksplike mi talè a, men machin pase, y al pote gaz Okap. Machandiz pase sou li. Menm wout ki Mibalè a tou, machin pase sou yo. Men bò isi a, machin pa pase ditou. Menm, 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 menm. Donk sa vle di te gon bagay politik dèyè tout sa, men se pwoblèm sa n ap rezoud li. Men pou nou menm, se mete nou an kondisyon pou nou kapab, avèk apati de baz Anacaona kounye a, sipòte lapolis la nan aksyon ke l pral mennen yo. Pandan vizit li nan baz Anacaona ki twouve l ant Gresi ak Leyogàn, minis defans lan Mario Andresol, te akeyi nan pak Gérard Christophe pa otorite minisipal 2 komin sa yo plis plizyè otorite nan lapolis ak lajistis. Vizit sa te fèt nan lide pou konnen bezwen sòlda yo nan baz la, analize bezwen k pi ijan yo pou yo kapab pote yon solisyon rapid, rann sòlda yo itil nan ede lapolis nan konba kont ensekirite a. Bezwen yo anpil, soti nan fason y ap manje, kote y ap dòmi, mwayen pou yo deplase, mwayen pou yo sekirize tèt yo. Vin avè m nan baz Fòs Ame Dayiti ki nan rejyon Dè Palm nan. Lucas Anebrun pou elatriye. Kilti san fòs kote. Abone pou pa rate anyen. Donk, pou yon sant ki ap resevwa moun pou fòme, mwen panse gen anpil bagay ki sipoze fèt la pou omwen Anacaona, baz la, te ka akeyi moun k ap vini, pwochen rekri yo. Nou pa ka pran rekri nan kondisyon sa a. Sa li klè. Donk, rapidman, mwen m panse gen bagay pou ki fèt. E m konnen gen anpil nèg la gen doleyans. Kòmandan pale avèk mwen konsa, ou menm. M ta tande de, twa, twa, ann di twa o maksimòm, moun ki sa ta gen pou ta di, ki te ka diferan de sa kòmandan an sot di m nan. Men m panse se aprè ap menm pwoblèm yo. Paske m pa konn sa kòmandan an di m. Donk, yon moun ki vle pran lapawòl, li mèt fon pale. Nou menm, nan baz Anacaona, doleyans pa nou, l ale bò kote pou nou ta kab gen posiblite pou nou ta gen elektrisite nan baz la. Paske, dèfwa nou konn, nou gen yon minimòm de batri avèk pano, men yo pa ka ba nou anpil tan. Gwo solèy konn leve, men y ap pede tonbe. Sòlda konn bezwen chaje, lòt e lòt bagay, men yo pa kapab. Sa se premye. Dezyèm sa n ap di, nou menm nan baz Anacaona ki se sòlda, plen lòt baz ki nan anviwònman, nan lwès la, e ki lòt kote tou. E tout baz sa yo, yo genyen sa ki rele yon pistolet de protection ki pou sòlda yo, pou yo kapab pwoteje tèt yo à l'intérieur du base et à l'extérieur du base aussi. Men nou menm nan baz Anacaona, anpil nan nou ki se sòlda, nou pa genyen l. E sa rann ke lè nou rive soti deyò nan lari a, nou konn sibi pwoblèm kot moun ki se sivil e lòt moun ki se kapab di sekirite peyi a ankò konn ap koz nou menm ki se nan baz la. Akoz nou pa gen swa yon pistolet de protection pou ka pwoteje nou a lenteryè. Nou menm nan baz la nou pa gen. Gen moun ki gen, se moun ki te nan detachman deja. E sila sa yo ki nan yon detachman isit la, ki jwenn posiblite. Men rès sòlda yo, nada. Konsa lòt pwoblèm n ap andire la, se pwoblèm de veyikil. Nou gen youn la sèk, se li menm ki reji tout sa nou gen pou n fè la. Tankou si yo ta soti yo pral dèyè manje katye jeneral, li konn fè 3, 4 jou deyò, si yon sòlda ta gen yon pwoblèm, li p ap kapab, nan moman an veyikil la p ap la ki pou pote l al pran swen. Nou gen yon pwoblèm de veyikil la. E kòm sòlda li menm li deja pale tout pwen enpòtan yo tou, men nou gen yon pwoblèm enfimri la. Pa menm yon ti medikaman nan enfimri an, si n ta gen yon blesi, pou ke pou n ta menm yon pansman, nou pa genyen ladan l ditou, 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 ditou. Pou n ta fè premye swen. Pa gen anyen ditou, ditou, ditou sa. Mwen vin la pou 2 rezon. M vini pou gade nan ki eta n ap, nan ki kondisyon n ap viv, kòman n ap evolye. E an menm tan tou, rapidman, fè de bagay, de travay, de reparasyon, pou n kapab omwen rekòmanse resevwa rekri bò isi a. Men pou nou resevwa rekri, nou pa ka resevwa l nan anviwònman ke m wè la. Mwen wè e gen 4 pòs yo ki merite fèt. Sa yo pral travay sou yo rapid. Pou afè dlo a, kòmandan te gentan montre nou pwoblèm ki genyen pou sa. Men gen foraj, gen bagay bò isi an ki ka mache, daprè sa enjenyè a fè m konprann. Rapidman, nou kapab kòmanse alimante la an dlo. Oke. Pou inifòm yo, m pral pale a jeneral la, m konnen nan ki pwen li ye. E mwen nou te rive nan yon faz kote m te chita travay avèk Majò Sainvil ki te fè nou de pwopozisyon, yon tip dinifòm ke ou p ap jwenn okenn kote ankò nan mond lan ke se bò isi a. E sa Majò? Paske lè m gade sa l gen ladan motif yo, m wè gen kat Dayiti a ladan l, li gen palmis lan, li gen tout bagay yo, men yo li ajanse yon jan, li fè menm jan yon kamouflaj. Wi, yo gaye. Yo gaye, fè menm jan yon kamouflaj. Fò w gade, fò w konnen pou w ka al chache l. Donk, se oka ou inifòm ta pèdi, oubyen yon nèg ta vòlè l, yo ap konnen sa se inifòm pa nou, yo ap vini achte. Sa k sou nou, yo ap vini achte tout kote. E depi lè m te monte a, m te di jeneral la sa. Donk, se travay pou n travay pou n chanje inifòm nan. Bon, afè bay yon inifòm nan, m panse, li ka, m pa pale a jeneral la, pou n konnen si l ka rezoud pou nou nan limedya. Pou sa, men sa k ap vini yo, m espere chak nèg ap genyen 5 ou 6 inifòm chak pa sòlda. Lè sa p ap gen pwoblèm, mwen se konsa m te toujou wè l. Konsa n te konn fè l avan nan lapolis la, m kwè nou ka fè l la tou. Oke, donk, pou afè dlo a, pou afè enèji a tou, paske mwen nou gen yon sistèm la ki fonksyonèl, koreyen yo te kite la. Donk sa vle di ke ti bagay rapidman ki ka fèt kounye a omwen pou ke la amelyorasyon. Pou afè lwazi a, se pa misye, pa anyen misye mande nou la, yon baby foot, yon televizyon. Donk nou ap yon baby foot, yon televizyon. Sa pa gen, m pa kwè ki sa k manke, ki pwoblèm ladan l. Pou enfimri a, pèp la ou gen rezon paske premye kote m ale nan enfimri a. E m wè efektivman kounye a la, tout materyèl yo la, yo fonksyonèl, men yo pa opere. Paske pou kisa? Pwoblèm kouran misye te poze a. Donk pwoblèm kouran an idantifye, nou pral gade kouman n ap fèt kounye a rapidman pou nou vini. E kòm mwen di nou gen pwojè sou Anacaona deja, e pwojè sa yo m gentan rele DG a pandan m la, rapidman, fò n mete yo an aktivite, n ap jwenn avèk yon fim pou kapab vin la rapidman, Majò Senvil ap bay ide pa l. Majò Senvil, ou ka fè sa tou, tout sa, ou manke. Nou pa gen materyèl, e sa fè nou menm, fò di jeni, n ap sipèvize tout travay yo. Ok. Donk, mwen menm sa m ka di nou kounye a la, paske premye minis la pa gen lòt bagay nan tèt li. Sekirite, sekirite, sekirite. Wè wout la k fèmen an la, pa pi lwen ke semèn sa la, nou te gen yon diskisyon sou wout la. Kote ke te gen mi k monte, kòman, gon kote l koupe pi devan, si m pa twonpe m, kòman lapolis li menm t ap eseye debat pou l wè si l ap fè louvri. Men, gen lòt ti bagay anba ki ka fè ke wout la rete fèmen toujou, kòm si ta di ofisyèlman l fèmen. Men an reyalite, wout nò a fèmen, kòm Mèt Leriche te eksplike mi talè a, men machin pase al pote gaz Okap, machandiz pase sou li. Menm wout Mibalè a tou, machin pase sou yo. Men bò isi a, machin pa pase ditou. Menm, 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 menm. Donk sa vle di te gon bagay politik dèyè tout sa, men se pwoblèm sa n ap rezoud li. Men pou nou menm, se mete nou an kondisyon pou nou kapab, avèk apati de baz Anacaona kounye a, sipòte lapolis la nan aksyon ke l pral mennen yo. Talè a gon nèg ki di m, kòman se ankò a kounye a, li menm li di menm li se jandam li ye, e li k pou devan. Efektivman, tout sa lapolis ap fè la kounye a se nou pou t ap fè yo. Devan pòt tounen dèyè kay. Paske se nou pou te devan. N ap repran teritwa. Epi lapolis dèyè li, n ap konsolide. Malerezman, apwòch la, ni kominote entènasyonal la tou, yo te wè bagay la twò, yo te wè bagay la mal. Yo te yon ti jan neglije lame a. Ki vin fè ke, jodi a, lapolis ap fè bagay ke l pa menm antrene pou l fè. Tout sa yo se nou pou ki ta gen pou ta fè yo. Donk se poutèt sa, nan yon premye tan, n ap patisipe nan sa yo rele konsolidasyon espas lapolis fin pran yo. E nan yon dezyèm tan kounye a la, se nou pou fè gen de operasyon nou pral mennen. N ap bay tèt nou mwayen pou sa. Mwen, pou bay tèt nou mwayen kounye a la, fòk nou gen twoup, fòk nou gen moun, fòk nou gen zam, fòk nou gen minisyon, fòk nou gen ekipman, fòk nou gen materyèl. Donk, ofiramezi kounye a, fò nou bay materyèl yo, keseswa blende, keseswa cha, elikoptè, nenpòt sa l ta ye kounye a, fò n ta genyen yo kounye a pou n ta ba yo. Gon yon moun ki siyale m talè a la, depi 3 zan oubyen 4 an, chak ane nan bidjè a gen kòb pou yon elikoptè, 2 elikoptè, e sa chèf la? 2 elikoptè, 2 avyon. Chak ane nan bidjè a. Donk sa kounye a, petèt ke yo te ka achte 2, yo te ka achte youn omwen. Si n te ka gen youn omwen kounye a la, n pa t ap ka vin la maten an, se nan pwoteksyon sivil n t ap vini, n t ap vini nan elikoptè lame a. Donk, tout sa yo kounye a m al gade yo avèk administrasyon an. E nan kad bay bidjè rektifikatif k pral fèt la, gen de bagay nou pral mande, nou pral fè ajoute ladan l. E n espere ke n ap jwenn mwayen pou n ka rive a sa n ap rive a. Men minimòm nan, fòk li fèt la. Dlo a, kouran an, epi mwen m panse tou, manje a tou fò n pase men ladan l tou wi. Pa gen nèg ki pa vle manje a non men fò manje a pase men wi. Daprè sa m aprann la kounye a la, gen de fwa yo voye ba yo an gwo, sitou pou vyann yo, yo konn gate, se kwit te kwit yo menm kote a pou n pa pèdi yo. Donk la mwen m panse fò li korije, se avèk founisè a pou l korije. E mwen m adrese kesyon avèk administratè a, ni avèk. Donk, kòm mwen di nou, gouvènman an, premye minis la, li menm, li se yon grenn bagay, li gen pwoblèm sa, li pa dòmi pou sa. Nou poko fè yon avanse majè. Lè m di nou poko fè yon avanse majè, sa vle di lame nan eta l te ye a pa t ka patisipe nan yon seri de bagay. Men jodi a la, twoup de chòk yo, fò n kòmanse mete yo sou pye. Depi nou mete yo sou pye kounye a la, nou gen 2 konpayi. Yon konpayi edmi, sa vle di nèg ki ka batay, ki byen ame, ki byen, ki konn antrènman kounye a la, m panse la n ap prè pou n operasyonèl pou n ka ede lapolis tout bon. E se objektif la sa jodi a la. Vizit la e sa l vin fè, gon pakèt dòtwa la ki sòti Andegraba, e Jan Senvil, yo wè yo wè yo. Bon enjenyè la kounye a, sot gade l kounye a, l ap gade kouman l ka avanse. Men enfimri an, fò n bay kouran kounye a pou ba yo, kot majò a, kolonèl? Fò n bay kolonèl la kouran kounye a pou l ka fè omwen ti bagay de baz yo. Fòk nou ka achte medikaman pou n met la an rezèv pou bagay de baz yo pou si gon pwoblèm. Nou pa ka viv la antre nou epi tou prepare tout bagay sa yo. Mwen eta dòtwa yo, tèt anba. Sa rele yon kesyon de salibrite anraje. E finalman fò n kapab di nou mesye, nou pa bon tou non, fè n, kore yo te kite la byen pwòp. Nou annik antre ladan l, nou kraze l.